w t al chache l nan Bib la? Si mwen chèche l, mwen jwenn li. Se sa fè m kwè, paske se nan Bib Bondye a m jwenn li. Ah non, depi w kwè, ou pa ka pa jwenn nan Bib la. Ou pa t dwe kwè, ou pa t dwe al chache l. Pote m Bib la, m al moutre w yon bagay. Freo, n a fè yon ti chita malgre m prese, men se enpòtan. Ya, ok, dakò, pa gen pwoblèm non, freo. Ya. Dakò. Mesye oo, pou yon maladi ap tchwe moun nan mond lan konsa, yo ba nèg la yon remèd li pa pran. Mwen menm e sèl si m pa jwenn li pou m pa pran. Bonswa vwazin. Bonswa vwazen. Ou chache brech cheve a deja oubyen ou pa tande sa? M tande sa wi frè m, men m pa kwè l. Ah mwen kwè l paske se nan bib la li ye. Humm e vre wi, m pral chache l tou. Enben dakò. Enben ok vwazen. Dakò. Mesye oo. Bon m al gade mwen, yo te di e nan jenèz. M chache nan jenèz mwen si m pa jwenn mesye a. Oh oh! E pa bagay la te reyalite? Gade brech cheve a. M pral fè te a. Bon, nan telefòn mwen, mwen rele Blanco. Men, sèvitè, ou vle fè m konprann branch cheve a pa depann de Bondye? Non, frè m, se mwayen sediksyon dyab la. Men se pa nan Labib mwen ta jwenn li. Non, men imedyatman ke ou kwè, ou gentan bay ènmi an aksè pou l manifeste pwisans li. Si w al chache, se paske ou kwè. Ok. Men si n al gade, ann al gade sa Bondye di atravè Labib. Sòm 91, vèsè premye a 3. Li di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu, en qui je me confie. Car c'est lui qui délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Wi. E tou, si an tout fwa tou, e maladi a ta tonbe sou nou. Bon, lè nou gade, lè n al li nan 1 Jan, lè n al li nan Se kiyès moun ki vin deranje m la? Alo? Alo frè pa m. Mwen jwenn brech cheve a e m ap fè te a m ap kite te pa w pou ou. Ou mèt bwè m p ap bwè. An ebyen oke zafè w. Pa bliye kote nou prale pita a non. Ya. Mesye o, ebyen, gon maladi k pral rive. Bondye ap voye n al manje vyann moun tout. Sa mèt mouri m p ap kwè. Nan Jak, chapit 5, vèsè 15, li di konsa, La prière de la foi sauvera le malade, et le Seigneur le relèvera, et s'il a commis des péchés, il lui sera pardonné. Sa vle di, daprè vèsè w sot ban mwen la, sa vle di mwen gentan peche wi la. Depi w rekonèt peche w, atravè Jak, atravè 1 Jan premye vèsè 9, depi w rekonèt peche w, ou ka mande padon epi w ap jwenn, l ap kapab padone w. Ok, dakò frè m. Men, Jezikri pa t kite okenn tras sa a, nan sans sa. Ok, m konprann. Men daprè vèsè w sot ban mwen la, mwen konprann, men malgre mwen pa t li pasaj sa, se rezon sa ki fè m tonbe nan sa ke m ye la. Paske, e ou pa bezwen pè. E, èske w wè epidemi an, li rive yon kote pi lwen pou l di nan Sòm 91, vèsè 6 la, li di konsa, ou pa bezwen pè okenn move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan nannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. Ou pa bezwen pè. Dakò. Sa vle di, daprè pasaj ou sot ban mwen la, yon kretyen, depi ou se yon vrè kretyen, ou pa sipoze pè sa ki ap pase nan mond la. Non. Paske Bondye pase zanj li lòd pou l veye sou ou. Ou pa bezwen pè. E nou se kretyen. Rete fèm sou wout la. Byen frè m te kontan m te chita pale ansanm avèk ou wi. Mwen menm osi se yon reyèl plezi. Paske si ou pat fè ti chita pale sa ansanm avèk mwen, m te kapab toujou nan erè. Mèsi pou sa. Felisitasyon. Donk se yon sèl la nou ye, se youn ede lòt. Ou konprann? Donk m ale. Ebyen ok, m ap tou fè wout la ansanm avè w paske kote m ta prale a m pa prale ankò. Men trè enpòtan. Mwen menm wi vwazin. Ou te jwenn li? Non vwazen, m chache l nan tout bib la. Mwen menm m te jwenn li, si m konnen m te kite l nan pa m nan pou ou. Ah, ou pa bezwen enkyete w vwazen. Mèsi, Bondye ap pwoteje w. Ebyen ok vwazen. Alo frè pa m, kote w ye la? Menm kote m te di w la wi, se ou menm m ap tann wi. Enben dakò, fè rapid, m ap tann ou. Gad gwosè misye mesye. Sa gen la frè pa m? Kòman w ye menm? Poze, poze. Mesye. Sa gen menm? Bon mesye, sa k pase la? Kòman nou ye? Nou anfòm? Bondye beni nou wi. O frè Jimmy, m sove m jwenn bri cheve a m fè te a. Bon m bay frè Ti Blan, frè Ti Blan pa vle bwè. An se ou menm sa ou te rankontre sou plas la? Wi frè Papous, se de yo menm m t ap pale w la. Alò frè m, ou menm mwen mande w eskiz. Defèt ke mwen te nan fènwa e mwen mete w ladan l osi, frè sa a li menm li pa t bwè l. Non m pa tap janm ka bwèl pouki m pat kwè ladann. Oh poukisa poukisa eskiz la? Paske branch cheve a li pa vyen de Dye. Men se pa fòt mwen, mwen menm mwen te kwè ladann, men lèm vin rankontre avèk frè Papouch li menm li eklèsi m paske mwen gen kèk bagay mwen pat konprann, li vin fèm plis konprann. Mwen vin konprann branch cheve a pa vyen de Dye, e sa fè jodi a mwen rankontre ansanm avè w, m te byen bezwen w pou m te kapab mande w eskiz pou sa k te pase a. Non men se pa priye, se lafwa nou. Se priye, se avèk lafwa pou nou kapab geri. Daprè Jak 5 vèsè 15, tout sa nou fè, se gen konfyans, gen lafwa. E tou nan labib tou y ap pale de yon dam pèt de san tou. Tout kote yo pase, tout kote li pase pa t ka jwenn gerizon. Men li di imedyatman ke li te gen konfyans nan Bondye, li te kwè, li te jwenn gerizon. Men nou menm tou nou pa bezwen pè epidemi an, e pa vrè bon cheve a ki reyalite a, e pa ladan gerizon an ye. Men se kwè nan Lesenyè e priye avèk lafwa mesye. Ou konprann? Se yon leson wi pou nou menm kretyen ki anndan legliz ki pap li labib. Wi frèm, nou genyen pou nou mande Bondye padon e mandel poul fè nou renmen li labib e konprann labib e lè nou li labib e lè nou konprann li nou pap tonbe nan nenpòt bagay e nenpòt sa yon moun di nou, nou pap kouri kwè ladann paske nou li labib e nou konprann li. E bon, m santi ke m kontan de fèt ke m rankontre avè nou la e pou m te kapab mande w eskiz pou sa k te pase a. Ebyen nou pap rete non, ebyen nou prale e m swete ke rankontre ansanm avèk nou yon dezyèm fwa e m ap mande w rete lakay Bondye e Bondye ap toujou fè wout ansanm avèk nou mesye. Dakò pastè. Ok, Bondye beni nou. Ok frè pa m. Yon lòt fwa.